E jan ke n ap gade la, se mwèl tèt e kadav la ke y ap pran la, ki sou mach eskalye a. Kote nou kapab di tèt la sanse koupe an de, se mwèl la ki te rete sou mach eskalye a la, nan moman ke n ap pale avè w la. Sa se twazyèm kadav la ke y ap pran la. Lòt de kadav yo ale nan yon anbilans Pax Villa Cols Camo avèk tout bòdigrad li. Sa se jèn dam 43 zan ke ki mouri li menm. Ok, y ap mete nou. Ok, n ap rete sou plas depi 9 è di maten. Pandan m ap fè lekti an, gen yon mesaj ki rive sou telefòn mwen. Se yon gwoup ki rele Zanmi de la rue Carbonne. Ki se ti zanmi, m wè mesaj la, m di, oh, sa k pase la? Yo di m gen moun ki mouri sou pon an la. M di, waw. Menm kote a m fè alizyon avèk manman pitit mwen ki se Brinette Capin, ok, ki gen 43 zan. Di menm pou m fèmen, m fèmen telefòn nan, m pa atansyon a sa. Men yo di m gen 3 moun ki mouri. Nan 3 moun ki mouri a, yo di m gen yon fi ki mouri ladan l. Malgre sa, mwen neglije. Se pandan mwen met telefòn nan la, m ouvè, m al defèyte liv la ankò. Ti gason m nan rele m. Ti gason m gen avè l la, li gen 22 zan, li nan premye ane syans jiridik e nan etnoloji. Alò, li rele m, li di, papa, m bezwen w. M di, sa k genyen? Li di m, manman l ki atè a. Li menm, menm kote a, m pa fè 1, 2, 1, 3. M anfile chemiz mwen ak pantalon m sou mwen. Mwen rann mwen la, e vrèman vre, lè m parèt, mwen wè Brinette atè a, ki resevwa, m pa konn ki kalib sa ye. Se sa Brinette te vle. Li se manman pitit mwen. Nou gen prè de 19 an depi nou pa ansanm. Alò, kalib ki atenn li an, menm polisye yo ap poze tèt yo kesyon. Li pran bal la nan tèt e sèvèl la gaye. Mwen menm, m ap imajine yon sèn konsa. E leta peyi m, leta peyi m, waw. M pa gen mo m te ka itilize ankò pou m te ka, mwen menm, mwen menm m santi m, m santi m endinye. M pa endinye pou m kite peyi a paske m se yon, m ka di m se yon òm de lwa. E kòm mesye a te di avoka an fèt, m oblije Idantifye w. Ou di se èks madanm ou? Wi, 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 wi. Non l konplè se kòman? Se Brinette Capin. E li mouri a 43 zan. Men ki kòman sa k pase a menm? 43 zan. Padon? Di kòman sa k rive a? Kòman sa k rive a? Kòman sa k rive a? Neglijans Leta ki fè ensekirite ap bonbade peyi a. Neglijans Leta ki fè yon seri de bagay ap rive. E sesi, mwen menm m pa ka di ke menm lè yo te gen yon règleman de kont avèk ansyen komisè oubyen ansyen enspektè a ke yo di Paul sa, m kwè e pa konsa ke nèg yo te ka regle konsye avèk li. Men kanmenm sa fè m mal, se yon bagay ke m deplore kategorikman. E mwen menm si m ap pale la, m pran leson pou m pale, m pran fòs, se paske m pa vle, akoz de ti nèg mwen an, m pa vle sa aji sou li. Donk, m kenbe fèm pou sa, pou m pa dekouraje, pou m pa dekouraje. Non pa w se kòman? Alò, mwen se Jean Philippe Amilcar, avocat du barreau de Petit-Goâve et secrétaire général de la Voix des avocats intégrés pour la défense des droits humains. Se jis ke w ap tann jistis. Non men kiyès?